Di l misye gentan ap fè la li menm. Bonswa tout moun, e yè nou te la, jodi a nou tounen nou te gentan di l, nou te di ke yè e nou te avèk e devwale e Team Kolabo e ki te di nou rezon ki fè li pa nan Team Kolabo ankò, e n ap gade tout kòment yo, tout sa moun di, tout sa moun ta swete, e nou te di ke e lòt nèg yo gen dwa vin reponn, e erezman ke H, jodi a nou gen H avèk e devwale, men anvan, n ap big up a sa fwa ki nan kay la avè nou, n ap big up Eddy Tripotay. Epi enjenyè Simon tout lòt staff nèg Team Kolabo ki nan kay la avè nou n ap big up nèg yo. La jodi a fò m di moun yo ke e pa diskisyon li ye, e pa pale anpil paske yè nou pa t vle sa te fèt e jodi a tou nèg yo pa t vle pale tou non men yo vin oblije pale e mwen m bezwen konn bon vèsyon an paske yè m tande devwale m pa wè pwoblèm pou on nèg ta fè on bò on nèg ta fè on lòt bò ou konprann paske mwen m konn Team Kolabo avèk idantite sa. Li gen kantite nèg sa yo ladanl mwen rèv mwen se wèl menm jan. La banm di nèg yo bonswa bonswa bat bonswa e H mesye kòman nou ye? Ah nou anfòm nou la epi team nan ap frape rèd. Bad wap konte wap konte. Bon bon ki se ba yo deja e Rastak la epi Art Squad yon bagay konsa depi team kolabo epi ou konnen menm lè n pat vle fè sa depi Ou konnen nèg ap di men sa pou n fè, men sa pou n fè. Nou oblije fè l, nou oblije vin bay pèp la sa yo dwe konnen an. Ok, Rasta, w ap salye moun yo? Yeah, yeah, m salye TK, depi w di TK, m pa dakò youn kite lòt. Ti nèg twò bèl, m salye tou lè 2 nèg yo ki la. M salye tout lòt frè yo ki pa la tou menm. M salye tout moun k ap gade nou. Bon bagay. E ok, la mesye, m panse ke yè e sa ka rive ke nou pa t vle al gad videyo a tou. E sa ka rive gen moun ki di nou men sa k di. E fanatik yo anvi gen bon vèsyon an, mwen menm tou anvi gen bon vèsyon an. Men sa m tande yè a, e m wè son bagay, si son fanmi vre, li pa ta sipoze divize e okenn nèg nan gwoup la. Men la, mesye, m pa konn kiyès k ap kòmanse, m ta vrèman renmen konnen sa k pase e devwale avèk Team Kolabo. Dayè, m te di l yè, tout moun konn Bad se frè Devwale, e sa vle di Bad toujou kanpe nan menm kan an. E la mesye banm sak pase, bay fanatik yo sak pase pou yo ka banm verite a. Yeah, jan n te toujou di l Team Kolabo s on fanmi e ansanm nou pi fò men manke 2 3 4 pa gen pwoblèm pou n toujou fò paske on talan ka ale men rès talan yo rete se ansanm nan kidonk si n gen 20 moun youn ale ret 19 nou toujou ansanm. Kidonk, se 2 ki te fè l, youn ale t ap rete yon lòt inite. Men imedyatman te gen 3, yon grenn ale ret 2, ansanm nou toujou e n toujou fò. E pa pwoblèm nou gen a devwale. Nou menm nou pa gen kenn, ankenn, ankenn pwoblèm a devwale. 1, si n ap swiv sa devwale te di, Team Kolabo pa met devwale deyò nan gwoup la. Sa se yon premye apwòch nou fè pou moun k ap ekri, k ap di si devwale pale y ap kite chanèl. Pa gen pwoblèm. Dezyèmman, Devwale sòti nan yon gwoup, jou l sòti a, nan lik la gen yon mesaj li di li pa nan team kolabo ankò. Nan yon gwoup WhatsApp. Yon gwoup WhatsApp nou fè pou atis. Ou fin di w pa nan gwoup la ankò, antanke nèg ki t ap vire avè nou gen 6, 7 an k ap milite ansanm, sa vle di milite nan freestyle wi, sa vle di avan freestyle se yon lòt, yon lòt, yon lòt ane ankò. Kidonk pandan mouvman freestyle nou gen 6, 7 an n ap trip ansanm, fè tout bagay nou ansanm. Sakrifye tan nou ansanm. Jou w pap la, on nik di w pap la epi w retire kò w nan tout gwoup. Ay pou moutre w pa janm, ou pa janm kolabore vre. Ou te ka kolabore nan yon sans pou jwenn sa w vle jwenn. Men sa w dwe jwenn yo, ou pa tann pou yo rive sou ou. Gen vle jwenn, gen dwe jwenn. M ka tripotay la, chak jou m ap vin ka tripotay. Men m vle yon bout djin nan men tripotay. Men sa m ap, sa m dwe jwenn nan men tripotay la se yon avyon menn. M pa tann li. Kòm m pa ka jwenn bout djin nan nan men tripotay, m vole, m ale. M pa tann avyon an. Gen vle, gen dwe. Sa e ti nyans ki genyen yo, fò n fè l. Kidonk, nou pa gen pwoblèm avèk Devwale k di nou gen pwoblèm avè l poutèt li fon chanèl, mesye. E bagay m plis ri nan bagay isi a menm. Kòman m gen pwoblèm avè w poutèt ou fon chanèl la, baz? Paske ban m di w. M gen pwoblèm avè w, tande baz. M gen pwoblèm avè w Paske ou non team ou fon chanèl ou pa mete youn nan nou okouran. Nou gen pwoblèm avè w pou endisiplin. Ou pa ka fon chanèl pou w gen 7 moun bò kote w ou pa di youn nan yo anyen. Se moun deyò ki di e mesye devwale di m pa swiv tèl chanèl pou kiyès pou devwale. La nou gen pwoblèm avè w paske w fon bagay ki pa nan lòd. Sa k di a ankò kòm se devwale ou ka di yo nèg ki fò e nèg ki fè team nan. Fòme team Nou jere sa l pa di nou ki nou vin dakò avè l. Sa menm di baz nou gon chanèl n ap pouse nou menm ki poko menm gon pakèt abòne nou poko ka ede w pouse pa w la e pa nou an n ap pouse toujou. Kidonk nou pa pataje pa misye a pou li nou di misye mwen ka fè l toujou. Malgre sa mwen m ap achte nèg ki fè sisyon a misye di misye yow Ou pa gen dwa lage vye video, pa dwe, si Channel MC kanpe jodi a la, si l te koute mwen H-Mal ap kanpe. Pap kanpe. Men si misye pa dwe lage La Casa de Papel la sou li, paske La Casa de Papel la yon seri fenk sòti, yo gen dwa dotè, ou pap ka lage l, misye lage l se pap kanpe Channel MC a jodi a la. Si wè Channel MC a pa. Misye lage Game of Game of Thrones. Yeah, misye lage, nou te di se non. Misye lage Demare Men. Misye lage Demare Men, mizik foto, film Fantom nan. Misye lage l, misye non, pa lage bagay sa yo. Misye lage l. Ay, si n pa t vle fon chanèl, ou panse n t ap di w pa lage bagay sa yo? E kòm se yon nèg ki sot andeyò, ki vin jwenn nou la, epi l al tann machin, machin desann nan se nan, kòman yo rele la ankò, Site Solèy, nan estasyon Gonayiv. Epi ou gen twòp wout ou ka fè pou vin jwenn nou, epi nou pa vle w pa, tout nou ta ba w pou fè. Fè aviyasyon monchè. Ban m diskisyon an menm. Ban m diskisyon an menm, kòman l vini? Diskisyon an men sa l ye frè m. M pa t konn ba, m pa menm konn bagay la menm. Mwen menm sa k mennen m pa t menm konn bagay la. Pase e H on patnè ki gen randevou pou vin kote w nan Sky. Men sa k men nou de a pa la n pa kou, nan mistè likid nan nèg sa yo pa kou. Men si w la, e si l oblije nou de a desann pou al nan Sky a nèg la. Nèg a tcheke w, ou di non, fò tèl nèg la pou bay. Pandanstan, gwo patnè gen ti kach ki toujou avè w, chak sa nèg bay gade vit, ou ale pou kò w. Ou pa se nou menm sa n pa konnen, jan w wè Moustapha absans lan, n ap tou fè moun konnen Moustapha pa deyò nan gwoup la. Moustapha pa deyò nan gwoup la, li just pa la, li Sendomeng. Misye pa la, sa misye bay li yon bagay Sendomeng, misye pa deyò nan gwoup la. Kon m pral fè yon freestyle pou misye Sendomeng, kon nou konn sa pral fèt. Misye pa nan, misye pa deyò nan gwoup la. Misye la. Sa di kidonk, misye annik jis tou di nou konsa, non m pap ka al nan Sky non, m te fin di bagay nou, bagay nou, nou pou ale. Kon nan Ice di, imajine w! Se pou gade video ta pwale. Misye di non manti, H di non. Ok, bon, ou pa pral gade, moun pral Sendomeng la pa gen yon nan nou k konnen. Di pa Sendomeng pa gen yon nan nou k te konnen baz. A di. Son moun ki di nou sa. A di Moustapha Sendomeng, misye ap jwe yon bagay, misye tèlman renmen voye Moustapha anlè, nou wè misye pa voye Moustapha anlè menm. Sa w konnen misye gen pou l al Sendomeng tou san n pa konnen tou nou menm. Pou bagay gade vit li. Kon H gentan konn sa, H genlè nève dèske misye pa la pa H di. Si m t al jere bagay gade vit ou ta pwale. Yeah, on bagay senp wi, Atswad. Li di non, kòman sa. Wap di a staff ok. Si jodi a la patnè men e pa la li prale kriswa. Lè w pral kriswa avan, ou toujou di a staff ok, yo, m kriswa wi. Men w pa di ki katye anndan kriswa. Men si yon lè w pral kriswa, ou pa di m se anyen menm w al kriswa baz. Si demen maten patnè m gen pou m al lavil avè w, ou pa menm a vin monte sou mwen pou lavil. M dakò. Fòk rasta di w non baz. Ou ta pral kriswa, e si w te di w pral kriswa yè? Fò m di w sa men lè moun nou. Beng beng beng, wè tripotay si w pa abòne, L'Arty Full Show. Sa vle di yon nouvo paj, yon nouvo chanèl ki se Tripotay Live TV Show. Siempre digo la Sa bèl amò mesye. Moun ap pede rele, moun ap pede rele. Aun cuando mienta. Men fò te gen de bon vèsyon. Yeah. M pral freestyle. Hey, mwen pral freestyle. Mwen vin di m pap kite rap la non mwen menm. Se beat ap gaspiye a ki la. Mèt kòmanse. Ah, nou gentan bon? Oh. Mwen vin di m pap kite rap la non. Non misyè. Mister Liquide! Yo, avan m vin la m tou big up my nigga. Yo, kenbe w djak, yo kenbe w trak. Nan kadejak la y ap kenbe w frap. Kenbe w tapo nèg, kòmsi m ap tapo règ. Mizik ap kapo règ, nèg ki ap tapo nèg. Kamyonèt y ap frape bakòp, sòb y ap frape bakòp. Manifestasyon frape bakòp, kòmsi m ap rale l bakòp. Yo rale l bakòp, yon ti fanm ki resan k pase l pa resan nan may. Vini nan kay, nan rele tren an m ap rete nan yon day. Rele m kamyon, rele m machin, nego si m fè kip kip. M kou gin freestyle pou m big up se sèl Mister Liquide. Wi, wi. Se li k antre nan may mwen. W ap wè w pa nan may mwen. W ap bann chèn pou ka fè m long pandan w pa nan may mwen. Yo. W ap wè w ap depwale. Ou konnen w pral depwale. Ou bay tout manti ou vle. A may nego se devwale. Si w vle ou vini pòt la ouvè ou ka pap antre. Tande, ki bon rap ou va vle pou w ka tande. Ba nou. Sak di gade l mete yo plis vit. Ou pran son limena nan may, ou pa ka mache sou talon ki kwit. E lò dlo a menn. Ou ta panse e lò dlo a menn. Pa gen foli a gwa nan may. Nan may mwen kreyòl e dlo a menn. Janti pou batay, janti pou batay. Pa bay manti pou grapyay. Just pale de sa k te fèt nan team nan. E si m pran, bon wout la w ap wè se team pran. Pa bòlèt nan street, yo rele m Ti Jan frè. Tèlman fè ab yo grandi byen yo rele m Tij nan flè. Yo, dizon fè. Pou redwi ak nan nou, e zak pran nou, vini ak son kò e plak tann nou. Yo, yo, pwezi, plezi, Jezi pou Anèl. Bon m ta fè rap mwen tankou m ta son bgy pou Anèl. Manke pye son gede, w ap wè nego son blede. Bon m fè rap mwen bwase ren, w a di nego menm son gede. Yo, so pa ka kwè l, m pa dòmi nego so pa ka kwè l. Bay manti sou nou y ap li manti sou tankou sòlda Anèl. K ap fè it nan kanton, w ap fè it nan chanson, m pa gen fè Beyoncé, men pa fè it nan chanson. Nou met manchèt sou moun, tankou blòdè Latibonit. Rache blòdè nan bokit, mete l pa ti bokit. Bon m di w sa, se nou k ta ti Monik. Nou son delizi, en gen gason wi, m pa di osi. Rele m òkèt, m pa min goz, rele m òpsèt. M pote rap byen, m pa antann rele mwen tòkèt. Ego fèt, fèt kòmsi MC an òkèt. Ou pa ka rap byen, ba li ti dlo pou gen byen òkèt. Òkèt, nego si w ap wè gen twòp vèt. Bon an pa ka li la paske men yo se wòkèt. Love nèt, nego twòp tèt. Fèt sou do nou n ap pote l paske nou gen tòkèt. Yo wè sa w di sa, H pa vle, nego wè bat pa vle li. Rele m tou pak nan game nan kri, donk nou rèk e makaveli. Nego e sa w pa vle ri, e pa blag sa w pa jedi. MC fini isi grandi, e lò m ap jedwi. Se tou pak ou se bigi rele mwen makaveli. Devwale ou mèt griyen dan w, ha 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 l pa vle ri. M t ap chache di, kisa k ta fè rap tankou fouchèt sa s on rap spageti. Yo sa p di, nego nou chemen, n ap toujou ret kolòn, ak gen lanmou fonjen. Bang bang, nego sa konnen. Nego sa konnen. Big up, big up Devwale, big up Devwale, m bay Devwale Oh, banm big up Non, pa sou beat sa, pa bon lòt beat. Non, gon lòt beat la, wi. Devwale m ap big up ou kote w ye a. Non, wi, yon minit, wi, yon minit, rete. Lapli pa tonbe kidonk tè pa ka glise. Sa di te mwen, te mwen e mwen, m pap ka pliske. Ou vini ou pliske, non gade ou pliske. Egri, fini, defini, kòmsi m ap fè l nan jiske. Ou plis ke egri, ou vin sanble yon koreyen. Je w chire, devwale lè w wè m fò w ka kore mwen. Pote men ou ban mwen, paske se mwen ki papa. E si w pa fè l byen pwode solino nan djòl ou y ap papa. Yo granmesi, peyi makonn granmesi. Bon kidonk si w koute n la ou fè sizan pou granmesi. Pa di w ka fè etap, etap, nego etap, etap se la metòd k ap bay. Lè w ka wè byen etap, etap. Plezi 100 pa ri, plezi m 100 pa ri. Sizan granmesi tankou Neyma nan Pari. Yo pa achte w pou kòb la, e si w vin anmède m ou tou mouri w s on kòbya. Ou ka rache sou kòbya, ou ka wè la sou tòbya, e tòg la pa ka skini devan w ka wè se tòg la, tòg ma pa vini, an gwo nego se young mak, fè skini, yo fini, yo pipi kou yòk pa. Yeah. Baka, baka. Baw! Bang bang. Men m pa wè pwoblèm divizyon la non. Nou pa divize. Okontrè nou kap chanèl misye nou kap jere l. Non men mesye m pa wè veritab pwoblèm nan non mwen pa gen anyen la yon ti mesaj ta Banm di w ban reyalite a kounye a banm ba w reyalite reyalite kòmsi reyalite a misye te gentan gen pwoblèm sòti nan team nan paske nou fè diskisyon ki pi mal ke sa misye pa janm mande sòti. Nou fè diskisyon rasta gen bagay moun pap konnen. Gen nèg men nan kòlèt nèg gen nèg ki tire kou sou nèg nan team kolabo deja. Wi, a gen nèg ki sòti. A Sa vle di wè sa pa ka pwoblèm. Banm mande yon bagay. Èske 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 gen nèg nan team kolabo ki te mande devwale pousantaj sou chanèl ke l genyen? Wi, mwen menm m di l se apati de sa l te di m wi, tankou m te di Tripotay nan yon apèl li te ban mwen, m di Tripotay, pa gen yon nèg pral di w ki tou parèt. Swa e mwen ki te di ki fè yon nèg ban m yon repons oubyen e nèg la ki te di ki fè m ba l yon repons. M pa t gen pwoblèm a sa. M te di misye, m di misye, èske kòman w wè e Chanèl ou a ap anfas oubyen ansanm avèk Team Kolabo a. Li di mesye chanèl sa a m ap fè l pou mwen menm avèk madanm mwen. M di ok pou mwen avèk madanm ou. Men m santi chanèl la pa sèl pou ou paske gon nèg ki pa nan mizik ki pa nan enk avè w. Misye di wi. M di bon si w ta fè pou madanm ou m panse si w gon bagay ou jwenn deja de ou menm a madanm ou e Team Kolabo ki ba ou l. Si w t ap fè yon chanèl omwen ou te ka chwazi nèg ki pi zanmi w lan, te ka pat H, te ka frè w. Ou te ka chwazi nèg ki pi alèz avè w lan. Men si w pa fè l kounye a w anndan Team Kolabo. Chanèl pa m nan mwen ban m 400 dola pou mwa novanm nan egzanp. Chanèl pa w la ba w 800 dola. 400 dola pa nou an nou pral fè yon bagay pou Team Kolabo. Ou enkli nan Team Kolabo. E 800 dola pa w la. Si m bloke pou kòb moto kounye a baz, sa m pral fè? M pral oblije Kraze yon pwojè pou kòb moto pandan w gen 800 dola mete nan men w. Nan m di w, tan pou sa l pale pi devan, ann pale l depi la, pou n tou konnen la a baz. Team Kolabo gen 10 pousan nan freestyle, nan tout sa w fè sou chanèl ou a. Pandansetan, kòb chanèl Team Kolabo a li menm, e pa pousantaj li ye, se Team Kolabo. Si y ap bay chak moun 10 goud, w ap gen 10 goud pa w la. Kidonk, ou ka ba nou 7 goud, ou rantre 10 goud nan Team Kolabo. Men Devwale di konsa ke li te gentan di nou ke li p ap bezwen kòb sou chanèl Team Kolabo ankò. Non, e pa li menm ki p ap bezwen, li pa t konsa. Li di sa la. Men li di sa wi. Ou p ap bezwen lan. Li di l ap fè chanèl pa l la pou l jere tèt li, li dakò pou l bay pousantaj sou pa l la, li p ap pran kòb pa nou. Li p ap bezwen sou pa Team Kolabo ankò. Li di l, li di l vre wi, li di l. Li te di nou l vre. Wi, li di nou sa. Jan n di l nou menm, nou di nou gon team. Nou pa t dakò? Depi chak moun, non, nou di l depi chak moun ap rantre 10 goud, n ap lonje 10 goud Devwale a ba li. Sof ke ou menm fò w gen kouraj, si w antre tan, pou n ap ba nou 40 dola ou menm, sa vle 10 goud, w ap ba nou 40 dola, fò w gen kè pou lonje 40 dola ban mwen. Paske m ap viv, kounye a oblije antre m nan yon lojik pousantaj. Si m gen 20 pousan nan kòb ou Artsquad, si w fè 10 dola, m gen 20 pousan, m ap gen. Si w gen konbyen kòb? Si m gen 10 pousan nan, sou chak 100 ou fè, ou gen 20. Non, si w 100 dola, ou gen 20 dola. Ou gen 20 dola. Kounye a, si chans pou ou menm, ou fè 3 milyon, kounye a, li bon pou mwen tou. Paske m gen 20 pousan, se sou 3 milyon lan m ye. Kounye a, mwen menm m pa gen pousantaj avè w. Se 10 ki vini an se bagay la nou 7. E la l di a pou w. E gen de lè l vini tou Art Squad, san kache menm, menm di l devan tout moun ki la Team Kolabo pa gen anyen ki kache ladan l. Gen de kòb ki vini nan Team Kolabo, tout nèg, nèg sa ki fè tèt yo bay yon grenn nèg li gen yon gwo pwoblèm. E son ekip. E nèg konn di m, H, li pa ka konsa m di non, baz. E nèg la gen pwoblèm sa, nou pa gen pwoblèm sa, fò n dakò nou je kòb la ba li, nou dakò soufri nou menm, demen si se bat ki gen pwoblèm tenis. 150 dola vini pou n pa pè, nou je bay bat menm. Sa toujou fèt nan Team Kolabo. E Devwale se youn nan nèg nou pi sipòte nan Team Kolabo. Poukisa? Paske m toujou di, freestyle toujou ap di H sesi, H sela, m toujou di kèt. E Devwale ki fòme Team Kolabo. Team Kolabo la, nou gen papye nou k ap legalize sou non Devwale sèlman. E n gen posiblite pou n fè l sou non tout gwoup la pou tout moun siyen. M di Devwale fè l pou kò w. Ok, nou bay misye sa l merite a, nòmalman. Kareman. Ok, ban m di mesye. Ok, la, jan m te di l yè a, tripotay mawon pou divisyon. Si w pa branche, w ap chanje. E wè lè w ka danje. Misye te ba w yon pwen an ou chanje l, w ap wè lè w ka danje. Yow, live TV show, ou pa TV show, poukisa w kite yo jere w mal, ou pa ti grido. Ou pa ti lido, ou pa abòne devan y ap choute bounda w, pa ti lido. Beng beng. Yow, m pa TV face, m pa ti lido. Figi w gon pakèt mòpyon, an an, s on pa ti lido. Yow, vini non. Vini non. Vini non. Vini non. Rasin manje konnen ap dan sal, yo rele bada ash. Lido m ka wè kijan mwen vin pi dan. Vin pi blan. San enjenyè nego wè m fin pi dan. Yow, mwen m te gentan parèt men m te dakò pou m apranti. Pou tou vin bay manti, nego ou pa janti. Gon jan pou fè l, gon jan pou kwè, gon jan pou fè tout moun wè l se yon manje pou flè. Yow, se pa bwa, e fè ap rete frè. Kidonk m pap janm kont yon nèg, frè ap rete frè. Kidonk m ap jije sa m dwe defann, e lè w dwe gen fanm ki pa antann ak sa n ap di, e lè w dwe konprann. Yow, bad, pa pale, ban m de mosyon. Devwale lò nou gwoup fò w kapab jere emosyon. Pa pale nenpòt sa w vle di, w ap wè nego w detwi tout sa k te bon nan may Team Kolabo w ap detwi. Ou ka wè sa, alkòl ret alkòl, yon likè ret yon likè. M ka di sa H an gwo, yon lidè ret yon lidè. Kidonk ou ka konprann sa m ap di w, nego pa konprann sa k kondwi w, sa k kondwi w san volan e ak gaz ak fren, e sa k kondwi w. Premye novanm rive gen de bwa sere l, e si l bouye? Ou prepare manje a ou pa veye l frè, e si l boule? Bon kiyès k ap manje l? Yo p ap pran kou nego kiyès k ap tande l? Bon si w pa freestyle ak Team Kolabo kiyès k ap tande l? Ou di Brezil Etazini, H, kot Japon, mèt kwizin nan, H pa t pa la, kot Napon? Ou ka wè sa k di, e sa k frajil, vini ak sa k lavi, k ap di e sa k di. Plezi sou bato, e m di sou gato. Ou di ou se sitilè men se seriz sou gato. Pa gen kote n pa mele, nèg nan pa ka nene. Nou pa fè trap men si n vle nou fè trap pou moun ka nene. Kal yo fèmen nèg, sab yo fèmen nèt. Nou di sa n te ba w libète pa kite baryè a fèmen nèt. Si w ap vini vini, ou k ap pini w pini. Ou ka rale bò nan yon kwen, kidonk si w ap pipi pipi. Mwen Mateli, titit li titit. Devwale tounen non frè, e timid li timid. Li pa bay manti, li pa vle rap ou detounen. W ap fè rap ou tankou bòz ou pouse l mwen m pran l detounen m. Lè l ap pete kè w, ou ka wè nan lè l ap pete kè w. Tankou Neymar k ap drible sou teren nan lè la l ap pete kè w. Ou ka wè la l ap pede fè w. Ou ka wè la w ap pede fè w. Pase nan baz ou p ap rele n gad jan e n ap pete kè w. Yo, s on dizon, s on misyon. Devwale Team Kolabo se w ki te nan konstriksyon. Ou pran m, ou pran bad. Va nou vini ak fleo. Nou pran mad, nou pran sak te bon, w ap wè sa s on fleo. Plan Sitadèl, ou ka wè nan Sitadèl. Plo konsi Team Kolabo al pèdi tankou plan Sitadèl. E plan si ka wè l, nèg yo e san si ka wè l, e san si ka wè l, tripotay p ap janm nan san si karèl. Jere w bon pwezi, jere w s on pwezi. Bon m fin fè it m milyonè, m a jere w on bon tenis. Si w vle, si w pa tounen se sa m ka fè pou ou. Yeah, ou mèt tounen m ap fè l sou klou. Yo, sa k ap di, tankou PHTK, bon, ou te ka wè, PHTK, li pa ka swivan, ou ka wè e PHTK, apre Martelly Devel kòm Jovenel ka ban m yon PHTK. Oh oh, w ap wè H prese, se pa mwen devwale pou ta vin agrese. Ou wè rap tankou moto, nego l pa prese. Pandan w ap fè rap ak koko nan tèt w ABC. Nego wè ABC, ou p ap apresye. E pa defann ki vekse non, lè l tande w sòti gade l pa apresye. Non ou ka prese vin non nan sistèm. Vin nan ak sistèm pandan tout nèg yo ak sistèm. Yo, Vini pa fas m pap tande si yo pa do. Mechanste devwale, ki devwale, devwale team kolabo. E konsa wi w idantifye w. Se konsa w idantifye w. Ou pa fè rap negroz menm pote son w pridan m kite w. Yo, sak nan tou, e black nan kou. Lè w wè w pa nan team kolabo l tankou se batch nan kou. Devwale tounen, tounen vin nan gwoup ou menn, tounen menn. Bang bang, my nigga Kebo, Five Star, Mister Liquid, what's up, tout baz la nèt. DJ Wag, tout nèg ki nan baz la. Fleo Vanou k pa la jodi a la. Moustapha k pa la, anpil love pou ou Moustapha, n ap fè tout moun konnen ke Moustapha pa deyò nan gwoup la. Moun ki panse Moustapha deyò nan gwoup la, Moustapha pa deyò nan gwoup la, Moustapha toujou la. Kidonk se gen kèk bagay l ap jere, sa fè misye absan avè nou. Moustapha jis la avè nou. Ban m tou di moun yon dènye mo. Pou n evite sa al lwen, e ann di ke Devwale te vini, li te di sa k te pase, nèg yo vin di sa k pase, nou p ap dakò okenn anyen vin di ankò tripotay. Wi, wi. Si Devwale vin di, ti Bangwa vin reponn ankò pral vin gon bif. Ke yo vin, non, kounye a si yo, si y ap vin ansanm, ok. Si pou yo ta vini, pou n ta resevwa Devwale la, kounye a, oubyen Team Kolabo sou menm sijè sa, wi, tout pou ki la, wi, egzak. Devwale se yon nèg ki gen may tou. Li pral di l ap pran yon nèg. Si Devwale ap tounen, l ap tounen ak gwoup la. L ap tounen la, fò gwoup Team Kolabo a la. Nèt la, wi. Lojik, yeah, lojik. Li chwazi pran yon nèg tou di l, achte di sa deja, e gad videyo a jiska lafen pou wè m te di sa. Bye bye tout moun! Se t avè nou, Art Squad, Rasta Fòkè, Tripotay, epi gon emisyon k ap vini, n ap tann non an. Rasta, kisa w ap di Rasta? Yeah, e mwen menm, m ap di frè a, zanmi se fanmi. Zanmi wi m di. E pa lè w byen avèk yon moun, zanmi se fanmi. Yo tounen vin jwenn fanmi w nigga. Yeah. Beng beng Mister Liquid lòbèdeng nèg pako yon bagay konsa de team kolabo byen rèd. Bonè pou tatou, depi w di lòbèdeng sou po w l ap mete tatou. Ratatata. Bakaloke. Kote kote tatou a? Non depi w bay team kolabo sou po w papa ou pa bon ou pa bon Men nèg ki mister a. Sa pa bon Depi w pale de grafiti ou pale de tatou ou pale de lòbèdeng. Lòbèdeng. Pa gen plis m ap di la. Son pati lido, kidonk yon pati lido pa abòne figi fanm barel tankou yon pati rido. M pa gen pwoblèm non, m wè negoz w ap wè gen bled. Pa gen pwoblèm pou wè yon bitch tankou se chasi k gen dread. Yo, pa dislike, ou ka wè dis black, depi w wè H ou ka dislike pandan son dis black. Yo, dis black, lè go wè mwen met linèt, tèlman bab ou al pa bon, w ap wè menm chen met linèt. Yo yo pa koute sa, ou pa fè abòn vre, ou ka wè sa se nan machin, ou ka wè lè w ka bòn vre, se pa tout lè ki anlè, e lè w ka bòn vre, pa gad figi misye sou bote pou pa abòne. Wi, se pa pou pa abòne, w ap wè plezi a lòk misye baye, se lè sa m wè vrèman peyi a lòk. Al abòne pa bliye beng beng beng, ti kolabore. KK Live TV Show. TV Live TV.